Nan epizòd 5 lan, mwen te montre nou ke lè gen yon pwa, kounye a nan epizòd sa, mwen pral montre nou ke lè okipe yon espas. Ann ale! Byenvini nan laboratwa Ti Kalab la, kote lasyans fèt ak kè kontan. Lè ki anviwonnen nou an, li konpoze de gaz, e menm si ou pa ka wè yo. E gaz sa yo, yo se matyè. Yo se matyè, sa vle di, yo gen yon pwa e yo okipe yon espas. Mwen te demontre ke lè, li gen yon pwa, kounye a m ap demontre ke lè okipe yon espas. Pou m fè demonstrasyon sa, m ap itilize 2 boutèy an plastik avèk yon blad. Kòm mwen di w gaz yo tout kote, gen gaz ki nan boutèy la tou, menm lè w pa ka wè yo. Pou mwen kòmanse demonstrasyon an, m ap pran blad la, m ap mete li nan boutèy la. Pi m ap eseye soufle. Ok. Paske gen lè ki anndan boutèy la, yo okipe yon espas, li difisil pou mwen gonfle balon an konsa. Kounye a m ap pran menm balon an, m ap mete li nan boutèy sa. Epi, n ap fè menm egzèsis la ankò, n ap soufle nan balon, nan boutèy la. Kisa nou pase? Lè m te itilize boutèy sa, balon an pa t ka gonfle. Men lè m vin itilize boutèy sa, balon an, li gonfle. Kisa k fè sa? M te chanje yon bagay nan balon sa. M te pete yon tou ladan l. Sa vle di, chak tan mwen fè, mwen mete soufle lè nan blad la, paske gon tou, gaz ki anndan boutèy la, li ka sòti, epi li bay balon an espas pou li gonfle. Ann eseye ankò, nan menm tou m te fè nan boutèy la, ban m kouvri tou a pou nou wè sa k pral pase. Menm bagay la ankò. Blad la pa ka gonfle, paske mwen kouvri tou a. Molekil gaz ki anndan boutèy la, yo rete anndan boutèy la, yo pa jwenn kote pou yo sòti, pou yo bay balon an espas pou li gonfle.